Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a la mwen tounen avèk yon lòt videyo ki se, jan n ap gade la, mwen pral prepare yon fas salami. Pou m prepare fas salami m nan, nou gentan wè engredyan m ap bezwen yo, se pa yon bagay ki tèlman konplike. M ap bezwen pwavwon jòn nan plas vè a, m pa jwenn vè, m pran jòn, epi yon zonyon, epi la ki se yon piman pike, sitwon si nesesè, paske nou konnen salami santi kri, epi m gen bout salami sa la. Epi mayonèz, epi m ap itilize nan rannchèl sa, li vrèman gou. E sa fè m ap mete l yon ti kal ladan l, men se si w vle. Apre sa, sèl, se si w vle, sa depan de jan salami w an ye a. Salami mwen an vrèman gon gwo disèl. Pou mwen menm li sale, paske nou konnen m pa manje manje ki gen anpil sèl. Apre sa, nou pral prepare fas lan ansanm avè m. Se yon bagay ki vrèman rapid pou w manje ak pen, pou w ka fè valiz timoun pou y al lekòl. E se yon komès tou ki te konn vrèman vann lakay mwen lè m te timoun, pen avè fas. Ann avèk gade videyo a ansanm avè m. La mwen jis pran yon graj epi mwen pral graje salami an. Si w vle w ka pile l nan yon pilon ke ki pa gen gou epis. Mwen menm m graje l. M ap graje l. La, mwen fin graje salami m nan. Epi kounye a m pral pike vètoula m yo pou m mete ladan l. La m ap pike zonyon m nan, m pral pike li pou l ka byen fen, pou m ka mete ladan l. M ap pike li byen fen pou l pa soti twò gwo. Nou konnen se nan pen m pral mete li. La kounye a nou prale pou pwavwon an. M ap fè menm jan an m sot fè pou zonyon an. M pral pike l ti piti, piti, piti an peti de. Pa tèlman gwo bout. M di nou an vrèman, nan resèt la yo itilize pwavwon vè, m di nou m pa genyen, e sa fè m ap itilize jòn nan. E toujou menm bagay la. La m gentan fin pike pwavwon an menm jan m fè pou zonyon an, kounye a m pral pike piman pike a. M ap pran yon mwatye. Ou menm si w pa gen piman pike, ou ka itilize tabasko oubyen nenpòt dlo piman ou gen lakay w, fò w gen yon ti gou piman. Nou konn bagay la deja. La m gentan fin pike engredyan m yo, kounye a nou konnen se graje m te graje salami nan, se pa pike m, e pa pile m te pile li, e sa fè m ap fè jan nou wè m ap fè l ansanm avèk fouchèt la, pou l ka pi fen ke jan m te graje l la. Kounye a, m pral mete tout sa nou wè m t ap pike yo nan salami an. M mete zonyon. M mete pwavwon. Epi m mete ti piman pike. Epi m ap mete yon ti asid sitwon, nou konnen salami nan santi kri, so e vyann li ye tou. M p ap mete anpil paske nou konnen mayonèz la gen asid tou. Epi la m pral melanje l. Kounye a m ap itilize yon ti kras nan rannchèl la, yon ti kiyè. Sa a se yon bagay ki vrèman gou, ou ka fin fè yon vyann nou mete l sou li, li gou anpil, se sa fè m itilize l. Men si w pa renmen l, pa mete. Epi m ap mete mayonèz mwen te montre nou an, epi m pral melanje tout yon sèl kou. Pi la, m ap melanje yo byen melanje. Epi resèt la tou fini la wi timoun. Se yon komès li ye, ou ka vann li ak pen, men lè l pile li pi fen toujou. Oubyen si w gen yon food processor, l ap blende, l ap vin pi fen. Lè w p ap bezwen graje li. Bon, m swete nou padone m pou absans mwen. Kounye a, m pa di m pral pibliye videyo chak 8 jou non, men m ap fè posib de mwen menm pou m ka ban nou ti videyo a. Epi la, mwen gentan fin melanje l, fas mwen an tou bon timoun, m p ap ban nou manti bagay la bon. Nou mèt al eseye l konsa, jan fason nou wè m fè l la, n a vin ban m nouvèl. Si w konn fè l deja, w ap kite yon kòmantè di m èske m fè l byen, konbyen w ap ban mwen. Epi pa bliye abòne, pataje, ede m grandi chanèl la. Se te Louby Family, n ap wè nan yon pwochen videyo.